Lavi gen sa. Mwen menm tout moun ki wè m an pèsòn, yo wè m se yon bèl grenn masisi. Ok? Mwen m se yon moun espesyal, mwen m pa renmen makiye. M pa renmen makiye, se pa bagay mwen renmen, se pa bagay mwen renmen paske m si tèlman bèl, lè m makiye mwen vin lèd. Si tèlman m bèl paske mwen m se yon bote natirèl. On bote kote ke depi lè m sot nan vant manman m mwen tou bèl. Ok, m fèt a tout plim zye mwen, m fèt a on bèl bouch, mwen fèt a on bote natirèl. Lè m makiye se lèd mwen lèd. Ok, so, tout moun ki wè m an pèsòn yo wè se on bèl grenn masisi m ye. Yes, bèl grenn masisi. E m pi bèl pase yo tout. Yes, m pi bèl pase ni Tati Kiki nen vonvon, nen plat, figi oval, dan tritri. Mwen pi bèl pase Uncle Kendji sèvèl kalbas. M pral achte materyèl, m pral achte engredyan pou m bay masisi a yon lòt wonga pou li ka debloke. Masisi an kapon, l kapon, masisi an kapon. Masisi a jis chita ap tann Lamann, ap tann CBP One, ap tann Biden, masisi a pa met kò l deyò. Masisi a konnen byen gen moun ou peye ki bouste Biden ou oubyen k bouste CBP One ou, masisi a se yon masisi ki kripya. Masisi a pa vle depanse. Masisi a e sak pase l la ou wè l chita Mexico l ap fè kaka l pa vle vin America la pou nou fè zen pou nou fè gran lòbèy kòm masisi a di lè l vin America se zen kout pou nou ka fè zen kout paske mwen e zen kout yo m renmen amò. M renmen zen kout yo anpil. Mande moun Facebook pou mwen masisi. Se zen kout yo m renmen plis. Zen kout yo m renmen yo anpil anpil anpil. Bon se yo m renmen. Sitou ou menm k ap fèk pull up la bon zen kout la se li m ap damou. M pa ka tann pou masisi a antre. Bon, si m te CBP One m ta pwouve masisi a pou l pull up. Pou masisi a pou nou ka vin fè zen nan Amerika. Ou Boston, m ap vin Boston nan bouda w. Bon, si w vin New York, Brooklyn nan lò tou anba zye m nan la. Sa vle di, pla konplè. Mezanmi timoun gade gade mizè masisi yo. De masisi sa yo, Kwili Kwikwi avèk Uncle Kendji. E pa Nowèl la la, pa gen foto Nowèl. M tande moun yo popilè. Pa gen foto Nowèl. Pa gen zen kado, pa gen zen anyen. Menm on pye sapen moun yo pa gen lakay yo. Ki jan de vi vye masisi sal sa yo ap viv la? Gade Kwili Kwikwi li menm manman l rele, voye yon mesaj pou mwen yè. Grangou ap pete fyèl li Chili. Kwili Kwikwi pa menm voye anyen bay manman l pou manman l sispann manje kaka nan Chili. Manman Kwili Kwikwi ap manje kaka nan Chili. Pandansetan se madanm nan k pran lajan, ki voye w pati, ki fè w ka antre Brezil, ou pase Chili pou t antre, pou t tonbe Meksiko. Kwili Kwikwi gen ti frè l, menm yon dola l pa voye pou li an Ayiti. Kwili Kwikwi se fè kaka, fè kaka pou moun ka panse l s on afè l pou yon ti jean chire chire, yon fake jean grapiyo, yon ti mayo Pretty Girl avèk yon ansyen tenis ki tankou yon le petit botine nan pye li. Yo envite l nan yon fèt Christmas wi. Gad jan yon moun vini nan yon fèt k ap fèt 25 desanm, 24 desanm. Vini tou sal. Ou konprann? Paske li pa jwenn Tati Janèt ki te konn anbeli l, achte rad pou li, mete sou li, achte rad fanm, fè makiyaj pou li, met cheve pou li. Sitou w konnen kò l, men ti ponyèt li tou trase, tou sal. E konsa l pull up nan fèt moun yo. Sa vle di wè moun sa yo se yon pil moun ki gen vi mizerab. Lòt masisi nen chire a li menm, tout moman Nowèl la se jwe. Sa vle di masisi a pa gen lòt anyen, li pa gen, li pa tankou, li pa ka al nan yon store achte yon ti rad Christmas met sou li, pou l ta al chèche yon kote ki gen yon studio pou l al fè yon bèl photoshoot. Masisi an, y ap viv, y ap viv mal. Moun sa yo pa viv avèk letan. Tout moun ki popilè, Fednaelle fè foto. Roody Roodboy, tout moun fè foto. Rutshelle, Darline Desca, kòman ti fi a rele ankò a, Bedjine, tout moun fè foto Nowèl, tout moun al nan studio fè yon foto, tout moun fè yon foto mete lajwa, lagete. Tati Mendel, m se sèl grenn masisi ki antre nan studio a mari m. Mari m fè m sipriz, l antre nan studio avè m ki fè foto. Of course fò de ti bagay sal sa yo rayi m. De ti bagay sal sa yo fò yo toujou pa renmen m. M s on masisi gran fanm ki leve k al Lafrans. K al ouvè lekò, k al pwonmen lekò. De ti masisi mizerab sa yo. Kwili kwikwi se kounya pye l sou tè l kòmanse ap travay, li kòmanse ap bat, ap bouske lavi an. Lòt masisi nen chire a li menm, bon se CBP One li l ap tann la pou l ka pull up Etazini, pou l vin mande azil. Ou konprann? Sa vle di de masisi mizerab sa yo, y ap toujou ka met tèt ansanm pou yo pale ansanm avè m, e lè yo pale avè m, yo pa rive sou mwen. Yo te fè, yo te 11 sou mwen. Se rete m rete m wè yo degingole yo ban m vag. Kwili kwikwi pran manman l ki chita sou TikTok la la k ap chèche grenn kliyan lwa, k ap pale de lwa chak jou, k ap vire devan poto mitan chak jou. Mande w kot poto mitan m pa wè l. Chèle madivinèz. Chèle madivinèz chita nan yon ti pandri. Chak jou l ap vire. Pandansetan w tande l di w l s on moun malad. Men w vire twòp Chèle, w ap tou di. Ou vire twòp. Ou pa gen poto mitan, ou pa gen anyen. On lè w ap vire nan yon live. Kòman w ta vire konsa? Ma lendi w vire, madi w vire, mèkredi w vire, jedi w vire, vandredi w vire, samdi w vire, dimanch ou vire. Men w vire twòp madam. E w di w s on moun malad. Doktè a pa di w lè w vire konsa l pa bon pou ou? Jis pou vin pase moun nan kaka pou pran ti grenn kliyan. Y ap chèche grenn kliyan sou TikTok. Grenn kliyan k pa konn anyen de lwa. Chita nan yon ti chanm kay. Li pran kwilikwikwi l fout l yon ason anndan yon chanm kay. Kwilikwikwi pran rafrechi nan tòb, nan douch, nan tòb la kote moun benyen an. Se nòmal pou lavi kwilikwikwi pase tèt anba, pou lavi kwilikwikwi mizerab. Kote y al devan papa loko avèk kwilikwikwi se anba bò danmstè a bò pil fatra a. Y al nan kafou a devan elevatè a. Ti chawony sa yo te met ansanm pou pale ansanm avè m. Y ap di yo m t ap dòmi nan machin, Chèle, madivinèz, krèk lang, Tayi te konn ap konyen, ap fè konnen m te konn ap dòmi nan machin, mwen sesi m pa t ka peye kay, men ou tande sa w di, mwen t ap dòmi nan machin, mwen pa t ka peye kay, men jounen jodi a la m gen 2 kay nan New York. Men Chèle ou gen 25 an nan apàteman low income nan. Ou gen 25 an nan apàteman 300 dola chak mwa a. Ou gen 25 an nan apàteman kraze a. Men mwen menm mwen t ap dòmi nan machin, mwen pa t ka peye kay men jounen jodi a m gen 2 kay nan New York. E moman Nowèl la l ap met lajwa, kè kontan, lagete nan tout kay mwen yo, ni devan kay mwen dekore, ni anndan kay mwen dekore. Sa vle di anvan w ta vin chita la, vin ta ban m on jouman de pase, menm ke se manti n ap fè, pou nou ta ban m on jouman de pase, men de pase prezan m chita, prezan m kòrèk. Men nou menm pase nou pa bon, prezan nou pa bon.